Jan nou te di w la, se Lik 14, vèsè 2 rive nan 5 la. Et voici un homme hydropique était devant lui. Jésus prit la parole, il dit aux docteurs de la loi, aux pharisiens : Est-il permis ou non de faire une guérison le jour du sabbat ? Ils gardaient le silence. Alors Jésus avançait la main sur cet homme, le guérit et le envoya. Puis il leur dit : Lequel de vous, si son fils et son bœuf tombent dans un puits, ou son bœuf dans un puits, ne retirera pas aussi le jour du sabbat ? Sèke nou wè ke se lè Jezi te antre kote chèf farizyen yo, li te al pran repa pandan jou saba. Men te gen yon idwopik ki te malad, ki t ap soufri, ki te nan yon doulè atwòs, ki pa t kapab. Jezi pran pale, li di, li pran lapawòl avèk doktè lalwa yo, doktè pa nenpòt ki non, avèk doktè lalwa yo, o farizyen yo. Avèk farizyen yo. Èske l pèmi pou nou kapab fè gerizon pandan jou saba? Gade, nèg yo gade yon silans. Jezi avanse lamen sou sèt ou, se Jezi ki vin geri sèvitè a. Sèke nèg sa yo, pandan sèvitè a te malad nan jou saba, nèg yo pa t okipe anyen de mesye a t ap soufri avèk doulè. Men Jezi vini li menm, li fè gerizon. Se sa k fè l mande nèg yo, èske yo pèmi pou moun fè gerizon pandan le jou di saba? M ap di nou yon bagay, frè m avèk sè m yo. Jezi ap di mesye yo, si nou ta gen pitit nou, yon bèf ki tonbe nan yon pwi pandan jou saba, nou p ap retire l oubyen n ap kite yo mouri? Youn pa t reponn. Sèke mwen menm ansanm avèk ou, saba Bondye pèmèt nou kapab fè byen. Si m pral legliz la la, yon frè tonbe, si m gen posiblite, m dwe al lopital avè l, m kite legliz la. Oubyen si frè a pa gen moun lakay li, m ka pa al legliz la, epi m al ede l fè manje, m lave pou li, m pwòpte l, ou konprann? Sa a, se doub benedisyon l ye. Pa okipe pèsonn k ap di nou ke yo pa pèmèt nou fè byen pandan le jou di saba. Ebyen, frè m avèk sè m yo, saba egziste, nou kapab fè byen pandan le jou di saba toutotan.